Yon Mercedes ki ka vann 95 000 dola oubyen yon Cadillac ki vann 60 000 dola, jodi a nou vin dekouvri ansanm kòman Wendy ap viv. Pa bliye bay videyo a yon like, abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason ou pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl Jerry Prodz la. Pa bliye Jerry Prodz ap òganize yon konkou. Premye ap resevwa yon mwa piblisite gratis, dezyèm nan ap resevwa yon semèn piblisite gratis, twazyèm nan ap resevwa 3 jou piblisite gratis. Men kòman ou kapab patisipe, jis klike nan premye link ki nan deskripsyon an epi follow Jerry Prodz sou Facebook, epi pataje videyo nou an tout kote, epi lè w fini, voye screenshot la sou nimewo sa, 35 04 57 80, 35 04 57 80. Vrè non l se Duver Wendy. Li fèt nan Leyogàn le 23 mas 1989. Aktyèlman li gen sèlman 32 zan. E depi sèlman a 13 an, Wendy te kite Ayiti pou l t ale Gwadloup. Byenke nou konnen li t ap viv Gwadloup, jodi a li pa ann Ayiti ankò, sa vin fè nou panse ke l ap viv Gwadloup. Dezyèm kote ke nou panse Wendy ka viv ankò, se Lafrans. Akoz ke anpil moun ap pale de sa, epi tou anpil medya ap pale de sa tou. Twazyèm kote ke nou panse Wendy ka viv ankò, se Etazini. Akoz ke peyi sa se peyi ki pi rich nan mond lan, e akoz ke Wendy te poste yon foto kote l te devan yon makèt ki te ekri yon mo an anglè, an fransè ki siyifi à votre service. Nou ap pale de kòman l ap viv san ke nou pa menm pale de kòman l ap fè lajan e bèl mak machin l ap kondwi yo. Wendy gen yon chèn YouTube ki rele Traka Music Group ki gen plis ke 380 000 abòne e li se dezyèm atis ayisyen ki gen plis abòne sou YouTube. Li fè plis ke 103 milyon de view an tou e li fè plis ke 5000 dola pa mwa sou YouTube. Wendy ap viv nan bèl kay ak fanmi li e li posede plizyè bèl mak machin. Li gen yon BMW ki ka vann omwen 40 000 dola ameriken, sa depan de kote w achte l la, li gen yon Cadillac tou ki vann omwen 60 000 dola ameriken. Pandan n ap pale de machin Wendy genyen san ke nou pa menm bezwen pale de Mercedes Benz li genyen an ki ka vann menm se 95 000 dola ameriken. Mèsi paske w rete gade video a jiska lafen, pa bliye follow Jerry Prodz sou Facebook kounya la. Mèsi anpil.